Nou gen 2 ganyan sou videyo semèn sa a. Menm jan ke nou te anonse l sou kòmantè yo, l ap gen 2 ganyan pa semèn. Malerezman, nou pa te lage plizyè videyo pou semèn nan, nou te lage yon sèl videyo. E se sou videyo sa ke nou chwazi 2 ganyan. Nou kapab ba l sa ke nou te di a. Te remèsye chak grenn moun ki te kòmante sou videyo an, ki te ankouraje m. E m te ka di w, men nou te chwazi 2 meyè kòmantè sa yo pou nou te kapab ba l e mete minit pou moun sa yo. E aprè ke ou fin konnen se ou menm ki chanpyon, sa ke w ap fè anba menm videyo sa w ap just kite nimewo 2 moun sa yo m pral site la e afiche kòmantè yo sou ekran an. Kite nimewo pou mwen menm pandan ke mwen menm m ap kontakte w e mete minit pou ou. E kontinye pataje videyo yo e konsa pou nou kapab touche plis moun, ok, touche plis moun e pou plis moun kapab jwe e genyen. E konsa yon jou devlòpman an ap fèt plis, yon jou li pap minit ankò, jan ke m toujou di l, yon jou la va pi gwo, ou konprann. Minit lan pa anyen, se vre men e se avèk minit, se avèk entènèt pou n sèvi, e se minit pou n mete pou n fè entènèt, ou konprann. Bon, m kwè ke l ap rive sou ou menm. Si ke ou tande videyo sa, afiche nimewo pou mwen menm, epi m ap just met minit pou ou. Kanmenm. Premye moun nan se Robert, se Robert Désir. Moun sa ki te afiche yon kòmantè pou nou ki te vrèman rive sou nou menm, paske sa se verite. Yon fwa ke ou pa travay, bon, se l ap difisil pou jwenn reyisit. Moun sa ki te di konsa ke sa bon wi Kennedy, e s on sèl bagay m ap di w, fò w travay pi dri freo. Wi se vre, paske nou menm nou manke travay nan moman an, nou vrèman manke travay. S on bagay ki agrave sitiyasyon an e pèdi anpil popilarite tou akoz de pa travay. N ap fè efò pou n kapab pote bon rezilta, travay plis. Mèsi mon frè, pa bliye afiche non w anba videyo sa, afiche nimewo w anba videyo sa pou n kapab kontakte w e mete minit pou ou. Dezyèm moun nan se Gustave Pétion ki te afiche yon kòmantè ki te di nan lavi depi w gen rèv yon jou l ap reyalize. Wi se vre mon frè, paske yon moun ki pa gen rèv, nan se yon moun k ap viv san destinasyon. Yon fwa ke w gen destinasyon, ou sipoze gen yon rèv yon jou k ap reyalize. De kòmantè sa yo te rive sou nou menm, ki te vrèman touche nou, e nou chwazi mete minit pou de moun sa yo. Epi pa bliye pataje e kòmante, e ou menm ki te kòmante, ki pat genyen, kontinye kòmante, yon jou kapab tou pa w la. Epi, m pa di w kòmante pou minit lan dirèkteman, men se yon favè, m ta di w ke nou mete minit lan pou ou, ok? Nou mete l pou ou konsa. Travay la ap mache plis, pa bliye pataje, pataje, pa sispann pataje pou nou, mezanmi, paske travay la poko fini. E n ap bat pou nou kapab travay plis. Pandan ke y ap repwoche nou pou pa travay dri, nou wè semèn sa m lage yon sèl grenn videyo. Semèn k ap vini, m ap bat pou m lage plis. Ok? M renmen nou anpil. E kenbe la avè m. Pa neglije pataje. Se sa k ap ede nou avanse. Pataje sou pwofil WhatsApp ou, sou pwofil WhatsApp ou, sou estati WhatsApp ou, sou Facebook. Konprann, pou kapab ede nou grandi. Paske ou p ap, m pa kwè w ap peye yon frè, pa gen yon frè anplis w ap peye sou sa. Se sèlman ou ban nou 2 minit pou kapab ede nou pataje, ok? M renmen nou anpil. Jwèt pou nou, pa bliye kite kòmantè. Li posib pou m lage yon videyo lendi swa, ok, lendi swa. Epi dezyèm la ka lage mèkredi, twazyèm la ap lage vandredi. Epi pou nou relage lendi ankò, ok? Mwen renmen nou anpil. E kenbe la avè m, pa sispann pataje videyo. One love.